bagay nèf. Law enforcement officials to make sure that I was aware of the developments as this situation unfolded. I have full confidence that this matter will be investigated thoroughly, impartially, and professionally. Tiye misye. And I will demand that You don't need to talk in. You don't need to talk in. You kill the guy. You kill the kid. And I will say that based on the information that I have obtained from law enforcement, but certainly the footage that I, we move forward Be back there. What? What? in a methodical way. You back where? And in terms of developments, I want to announce that the lead agency conducting the investigation in this matter was the right. Sit down. Gade pa, ou pa wè sa k ap rive la? Ou pa wè sa k ap rive la? Sit down. Gade kèl konsi. Non, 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 Jonas, Jonas. Non. Non, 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 ou pa konprann. Ou pa konprann sa m ap di w la. I gotta go to. No, Jonas. Ou pa fè wonn nenpòt la. Ok? Polis ap mache tire moun. Sitou jenn gason tonton tankou w. Ok? Sa m pral di manman w. Hein? Non, eh! Dad, I got. Ou cannot leave, ou pa fè wonn nenpòt la. Yeah, come on. Ok, move. Fè m move. Fè m move. Fè m move. All right, Dad. Kote w prale? Okay. Where you going, Jonas? Jonas! Non, monchè. I don't know what's wrong with him, man. Ah, shit, gade w tenten, monchè. Door open. The mom just. Ou pa fè yon pa la! What? How did you get here? No! Ou pa fè yon pa la. Ok? Oh. Dad, I gotta go to the Polis ap mache tiye moun. You cannot go nowhere. Sa m pral di manman w? Hein? Mache. Polis ap mache tiye moun. Oh. Kounye a la, ou vle m? M pa kapab. M tired. Kèt. Oh. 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 Oy. Ay chita.